Mes bien-aimés dans le Seigneur, mwen salye w fraternellement et chaleureusement dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Se yon ere privilèj pou nou prezante w jounen sa a emisyon de predileksyon nou, Équilibre spirituel. Jis avan nou fè kwakseswa, n ap priye le Senyè. Pè de glwa, nou di w mèsi pou favè w, amou w, grand mizerikòd ou, dèske w akòde nou lavi nan jounen sa ankò, ou akòde lavi a nos bien-aimés frères et sœurs nan jounen sa. E nou reklame asistans kòdyal, manifestation puissante de ton Saint-Esprit, afin ke nou kapab konsi e presi dans la présentation de l'émission de ce aujourd'hui. Au nom de Jésus, nou priye w. Amen. Byeneme, se yon favè, se yon privilèj pou nou kontinye manje le pain de la parole en réfléchissant sur ce sujet, les tribulations, les tribulations. Byeneme, legliz, dès les premières heures, a su ce qu'était la tribulation. Apocalypse 2, les versets 9, 10. L'ange de l'église de Smyrne, le Seigneur dit, je connais ta tribulation. Donc la tribulation faisait partie des premiers siècles, la première heure de l'église. Legliz la te konnen soufrans. Donk sa vle di tribilasyon e soufrans yo pati prenant. Je connais ta tribulation. Il leur annonce encore, vous aurez une tribulation de 10 jours, soit un temps de persécution limité. Cependant, où il serait permis à Satan de déployer sa fureur contre les chrétiens. Anpil fwa gen de atak n ap resevwa, yo pati prenant de destine nou, ma sè, mon frè. Se sa k fè pa wè tout bagay kòm bagay ki vin fini avè nou, malè, danje, paske yo pati prenant anpil fwa. Letènèl di lanj de legliz Smin, mwen konn tribilasyon w. Sa vle di lè w nan yon bagay, li pa echape Bondye. E dans le dezyèm, dans le second verset, li di, vous aurez une tribulation de 10 jours, soit un temps de persécution limité cependant où il serait permis à Satan de déployer sa fureur contre les chrétiens. Donk, gen pawòl, byeneme, nan afè kesyon de tribilasyon. Anpil fwa gen fòs k ap toumante w, a, gen kesyon fò w poze. Byeneme, il y eut en effet 10 périodes d'intense persécution ou tribulation sous le règne des empereurs romains, depuis les jours de Néron jusqu'à ceux de Dioclétien, sous la domination duquel eut lieu la dernière grande persécution. Néron à Dioclétien, 10 périodes d'intense persécution, legliz, ou konprann, ap pase traka, nèg anba kòd, nèg ap pran baton, nèg ap boule nan jaden Néron, y ap siye nèg nan fèy planch, tribilasyon entans, pèsekisyon entans, byeneme. Quant au peuple d'Israël, la parole de Dieu enseigne qu'il devra connaître encore une tribulation extrême avant que s'établisse le règne de 1000 ans. Ce sera un temps de détresse tel qu'il n'y en a pas eu depuis qu'il existe une nation jusqu'à ce temps-là, selon Daniel le chapitre 12, le verset 1er. Ma sœur, mon frère, bien-aimé dans le Seigneur, le Seigneur Jésus lui-même avertit ses disciples, il y aura une grande tribulation telle qu'il y en a depuis le commencement du monde jusqu'à maintenant. Il n'y en aura jamais. Matthieu 24, le verset 21. Ce sera un temps terrible au-delà de toute expression qui durera 3 ans et demi ou 1260 jours, selon Apocalypse 12, le verset 6. Nou menm nou p ap pale de tribilasyon sa yo, e sa Jezi anonse yo, m vle w klè sou sa, e ni pwofesi de Daniel 12, le verset 1er, m sèlman li yo pou w kapab konprann ke tribilasyon e doulè, soufrans, yo pati prenant, anpil fwa yo dans la main du Tout-Puissant, epi tou pou l regle zafè l avèk lòm sou latè, pou l regle zafè l avèk les peuples, pou l regle zafè l avèk les nations. Donc, prenez courage, ma sœur, mon frère, sachez que notre Seigneur lui-même, il a déjà vaincu le monde. Nan kèlkeswa sa w ye, w ap sòti ladan l. Li pa ka touye w, li pa ka fini avèk ou. Kèlkeswa sa k prezante devan w, reflechi byen, li pa la pou lontan. Menm jan Moyiz te di a pèp Izrayèl la, gade Ejipsyen sa yo pou yon dènye fwa, nou gen pou nou pa janm wè yo. E kèlkeswa maladi, doulè, soufrans, pwoblèm kay, pwoblèm fwaye, pwoblèm bil ou pa ka peye, kèlkeswa sa k devan w lan, m vin di w jounen sa a, ou gen pou chèche l pou w pa wè l, paske tribilasyon, eprèv yo fè pati de destine nou, yo pa ka touye nou, fini avè nou, yo la pou yon tan. Telle a été notre réflexion pour aujourd'hui. Senyè, beni emisyon sa kote l tonbe ke l fè enpak pou glwa non w. Nan non Jezi nou priye w. Amèn. Soyez richement bénis. Se te zanmi w, frè w, pastè Wisler Victor depi Ayiti, Taba. Bye bye, bonne journée dans le Seigneur.